Mezanmi, m ta renmen pataje yon bagay avè w ki enpòtan anpil, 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 anpil. Bondye te pale ak Jozyè konsa, mete gason sou ou. Poukisa? Jozyè t ap kriye, li chita, kòmanse kriye paske Moyiz te mouri, e li pa t konnen kisa li ta fè, li panse konsa, tout bagay fini, m pa ka fè anyen, mèt mwen, m ap sèvi pandan lontan, li mouri. Bondye te pale avè l konsa, mete gason sou ou, se ou menm ki pral fè moun sa travèse larivyè Jouden an, e nan lòt bò, nou pral rejwi kote lèt ak myèl ap koule. Li te pale konsa pou Jozyè. E kisa Bondye ka pale avè w nan moman sa a? Mete gason sou ou. Mete gason sou ou. Mete fanm sou ou. Ban m sa. Mete fanm sou ou. Sa Bondye gen pou ou a, se pi wo pase tout bagay. Men, fò ou mete gason sou ou, mete fanm sou ou, resevwa kouraj, dispozisyon, pa dekouraje, leve kanpe, kwè nan Bondye, wi, ou kwè nan Bondye, men kwè nan tèt ou, kwè ou ka fè sa ou gen pou ou fè, menm si sitiyasyon difisil anpil, leve kanpe zanmi m, pa kwaze bra ou, pa espere bagay vini nan men ou. Fè sa ou bezwen fè. Lè ou leve kanpe, kòmanse mache, leve pye ou, leve pye ou, leve pye ou, Bondye, li gen kondisyon pou itilize lòt moun pou beni ou, pou ba ou kondisyon pou reyisi nan lavi a. Dakò? Ke Bondye beni nou tout. N a wè.